Mikwo a nan bouch ou pou nou. Sèl jeneratè a sèlman kont pou fè tout sa yo. Yon jeneratè li menm, lè w mete l plis nan mwens, li fè avan. Lè w retounen mwens nan plis, li fè bak. E pa lòt. Nan peyi kote moun ap panse pou devlopman, ebyen lajenès se lavni. Men pa bò isit nan peyi pa nou, yo pa aprann apresye talan, yo pa aprann sipòte travay jenès. Ebyen sa n ap gade la, ti machin sa, ti machin, traktè, pèl eskavatris, kamyon. Se èv jèn gason sa yo n ap gade. E nou pral fon ti pale avèk yo pou yo ban nou plis detay sou kòman yo fè pou reyalize jan de travay sila. Ti machin sa n ap gade la, yo, anfèt, se tankou yon telekòmand, yo kòmande l jan ou vle, fè l fè bak, fè l fè avan. Ebyen, jèn sa yo se jèn k ap evolye nan komin Sen Lwi di Nò, presizeman twazyèm seksyon Dègranj. Gade yo la, nou fè yo ak konesans nou, avèk kèk rechèch nou fè, tankou la materyèl nou bezwen, nou genyen pou nou fè yo, nou plis fè yo avèk katon, se katon nou itilize pou nou fè yo. Avèk bagay nou konn fè avèk po jimèks. Nan peyi pa bò isit, fatra rete yon adrès pliske nou menm nou pa kapab transfòme dechè yo nan lòt bagay ke fè yo fon pil fatra yon kote. Ebyen li ta kapab bon pou nou ta kapab sipòte jenès sa yo k ap itilize katon, po jimèks pou reyalize ansanm de bèl travay n ap gade la. Sa se yon dwòn, sa vle di la, se avèk po jimèks li fè epi avèk katon. Èske dwòn nan konn vole? Wi, li vole deja. Ok, e anfèt nou remake ke ou di nou ou travay avèk katon, men moto sa nou wè la, èske se avèk katon li travay? Pran moto a kenbe l nan men w pou moun yo kapab wè. Li pa senpleman fè ak katon. Li gen moso galon ladan. Sa yo se moso galon yo, nou koupe yo, nou fè. Mete mikwo a nan bouch ou pou nou. Sa yo se moso galon nou koupe yo, nou fè. Se pa, li pa fè sèl avèk katon. Ah, ok. Mòso jilèt, moso bwa, katon, ebyen se ansanm de bagay ke ti mesye sa yo bezwen pou kòmande machin sila avèk yon manèt. Bon, pou fè yon manèt ou ka itilize, pa egzanp, ou ka pran yon moso jilèt, w ap bezwen moso jilèt, epeng, w ap bezwen ti bagay, ti moso bwa pou ka fè analòg la, w ap bezwen tèt po tou, w ap bezwen lastik, fil kouran pou. Sipò, ankadreman, se sa yo bezwen pou yo kapab ale de lavan, se sa yo deklare jodi a nan mikwo Rezo Nòdwès. Fè ou konn depi yon bagay fèt ak katon li pa ka konsève, so nou pa gen tankou vitrin pou nou mete yo e sa fè yo jis pa la ankò. Mande yo ankadreman pou yo ede nou ak kèk ti bagay nou bezwen pou nou itilize. Ala bèl ti peyi n t ap bèl si mouche Leta nan peyi n te mete an valè konesans lajenès. Malerezman, se nèg a zam ki sèl kòk chante. Yo pa bezwen nou. Billy Lafrance, Rezo Nòdwès.